Yeah, lavi s on boul li ye, se woule l ap woule, pa gen moun ki konn kote l ap mennen. Dina? Jeff. Di m non, kote w rete ou menm? Nan peyi a, kote w te panse m te rete? Dina, jan w ye a ou santi w byen? Jan m ye a si m santi m byen. M ap mande w jan w ye a w pran tout byen papa m yo, ou fè m kite kay la pou w a si w santi w byen. Dina, mwen k fè w kite kay pou mwen? Epi Jeff pa. Sa m gen avè w pou m fè w kite kay pou mwen? Ou pa gen anyen avè m non. Epi tou, m ap pase sou wout mwen, kòman w fè m vin rankontre avè w la? M pa ka konprann. Dina, pa bliye, ou se sè m Dina. Sè w kisa? Sè w kisa? Menm ke w vle mal pou mwen, m pa ka vle mal pou ou. Eta w ye a, ou wè l bon la? Nan ki eta m ye? Men Dina, li pa fyab. Ou pa imajine w, menm malèt rad ou yo ou kite l lakay la. Epi yon ti valiz sou do w. M kite yo a bay fanm ou an mete yo. Ou a ba l mete yo. Kòm se pran li pran, li ka pran rad, li ka fè sa l vle. Menm kay la se pou m ka pote l sou do m, li pa. Kiyès ki pran tèt ou konsa? Di m, kiyès moun ki chanje w konplètman konsa? Se pa bliye kisa Jeff te reprezante pou ou. Non m bliye. Ou menm tou. Tout anba zam ou pral Pòtoprens la, ou bliye bagay sa yo? Ou bliye. Ou bliye sa w te ye pou mwen. Dina, yon sèl bagay m ap di w. Si w mete nan tèt ou ke m gen yon bagay avè w, se ou menm. Preche. Ou te antre nan pastè a? Sanble pandan m vire m pa lakay la ankò, ou antre nan pastè a? Kòm kay la se legliz ou fè l fè. Tout jounen antre moun. Ou te antre nan pastè? Gade eta Dina mesye. Epi Jeff, ban m pase wi. Kòman w fè rekonèt mwen? Sa fè lontan. E Dina, m reflechi anpil wi, ki fè m pa menm aji avè w la. Aji avè m? E m fè w konnen se ti sè m ou ye. M pa nan lakou papa w la la. M pa nan lakou ni manman w papa w. Nan lari ou wè m. Nan lari leta m ye. Banbile a fanm ou a konpli. Dina, m ap wè si l ap bon pou ou tande. Ay, Jeff! Se yon bagay mesye. E matant mwen li, matant mwen ap bay tèt li pwoblèm pou li. Sa w gen, sa w gen depi yè swa w ap plenn, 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 e menm wè w prèske pa ka. Ou te tonbe isi a? Ah non, Bòdjo, ou wè se yon bagay ki kenbe m anba kè m. Sa, sa nou. Kounye a, ou wè bagay la? Gen de jèn fi anndan kay la. De jèn fi. Sa, kenbe, kenbe kò w wi. Mizè m ap pase. Bagay pou m te al nan jaden m la wi. Kounye a la, wè. Oh, m pa ka sipòte. Sa, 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 fon, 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 se jèn fanm ou ye sa, pran ti bagay non. Sa, nou. Bòdjo, e nan kò m ou pa ye la, ou pa wè sa m. E men mwen menm sa mwen pa tonbe. Dat sa Bòdjo. Sa janm konnen w se yon fanm vanyan. Ah. Bòdjo, maladi pa gen bagay sa non w ap pale a la. Jèn medam yo menm, yo pa chita lakay la menm. Petèt pou Fafa nan ki fon ti chita tou piti. Men pitit ou a, sa, sa, sa vin chita. Ou pa tonbe, ou pa konn. Sa, sa. Ay. Sa, sa ka fè w mal menm. Ou pa manje nan men moun. Ay, ka m deyò. Ouf. M vin rive nan yon moman la, m santi bagay yo konplike pou mwen. Bondye, m pa santi m alèz menm, m pa santi m alèz, m pa konprann mwen menm. Depi lè m kite kot papa m nan, m pa santi m alèz menm menm. Konsyans mwen kòmanse repwoche m. Oh, sa k pase la tèt ou atè? Naïka pwoblèm. Chita non, met pye w la non pitit. Bon, kounya nou alèz. Alèz, Naïka? Ki bò w ka alèz ankò apre kay paran w? Kòman? La nou pa soti lè nou vle, nou pa antre lè nou vle. Naïka, e pa sa k solisyon. Soti nou lè nou vle, antre lè nou vle a. Fòk nou jwenn yon moun k ap kouri dèyè nou. Fòk nou jwenn yon moun k ap ede nou. Lakay la depi m te soti mwen mande kote m pral la. Oh, ou menm ou panse rayi rayi ou alèz ou rele sa? Gade lòt jou la, m kwaze avè Jeff. Jeff tèlman antre nan santiman m. Naïka bagay yo pa bon menm. Malgre tout sa Jeff ap di m rete m pa konprann. Men konsyans mwen kòmanse repwoche m Naïka. Men sa k fè pa avan l pa t konn pale avè w, li pa t mete w chita pou l te pale avè w. E kounye a Jeff konnen m se sè l. Tout jan m t ap pale avè l de afè ti dam nan li pa t janm ka tande m. Malgre l al lakay la, li fè tout moun yo vin pa vle wè m. E kounye a Jeff ap kanpe m nan wout l ap pale avè m. Men m pa t tande l. E kounye a pandan m vin lakay la la, m vin ap reflechi de jan l ap pale avè m nan. M vin ap imajine m kòman m te ye a paran m, kòman papa m te konn trete m. Matant mwen ankò te tankou yon manman pou mwen. M te ka di m pa gen manman men matant mwen te reprezante yon manman pou mwen Naïka. M pa santi m alèz menm. Ou menm ou ka di w alèz men m pa alèz. Wi Dina, m konprann ou vrèman. Men nou oblije, nou gentan nan ka. Se pa sa m ta vle. Men e pa sa nou ta vle. Se afè bagay Jeff avèk Fafane nan, m pa konn kote Fafane soti l vin met divizyon nan fanmi an. Men fò Jeff konnen yon fanm ka trayi l men yon sè pap janm trayi l. Tout sa m ap fè yo se byen m te vle pou Jeff. Ou pa t al kay konmè fanm? M pa t deplase menm. Zanmi o. Kòman sant ou kounye a la? M pa bon menm, Bòdjo, m pa bon menm. Kounye a si timoun yo te la la, m te fè yo bouke bay dlo la avè fèy, yo te bat ou pou wè kòman sa ye. Ou pa wè Fafane, ou pa wè Naïka. Ah, pa pale m de bagay konsa ou bay Naïka. Depi yè swa m ap soufri a la, ki bò m te wè Naïka? Pa pale m de moun sa. Ebyen sa, se ou k gate Naïka wi. Ou pa wè Fafane nan kote m di l se sa? Ou konnen fò n al kote ti mesye wi Naïka. Oh wi fò n rive kote yo. Nou pa ka rete konsa pou nou pa rive kote yo pou nou pale avè yo. Epi ti sanzave a tout mete nou nan cho a fò nou konnen kisa n ap fè avè l. Si se elimine n ap tou elimine l pou nou tou elimine l pou fini. Omwen nou ta vann vyann nou. On kochon. Ooh plis k on kochon pitit. M ap antre. M pa konn si w ap rete chita deyò oubyen w ap antre. M ap antre tou. Nou ka al kot mesye yo. Wi frèm, kòman kòman bagay yo ye la? Monchè se jan w wè m te di w la se sa, pase m sot kot moun yo anba a, pou m ale gade kòman bagay yo ye, ou konnen jan w wè m t ap di w la, m pap m pap double kay la ankò, m sot pale ansanm avèk moun yo, e mesye a di m konsa li gentan jwenn lòt kay, ou konprann, ebyen se lòt semèn l ap soti nan kay la. Pou m ka fè tout bagay e ou konnen. Pase fò m fè tout bagay yo. Enben wi frè men bon konnen pa gen tan la ankò non. Wi se sa pa gen tan enben jan enben se moun yo m ap tann wi mwen. Wi men ou di m konsa 2 semèn ankò. Non se mwen menm ki di li li pa bezwen fè twò twò bagay li gentan Li gentan bon wi, m konnen w te di w ap sòti pou pentire epi gen kote m wè ki te gen sitou pou dèyè a m te wè Tanjan kraze m te ou te di m ou t ap ranje l. Benezè sa w ap di a la se non segond wi l fèt. Wi frè m men ou konnen. Sa se bagay moun mal w ap pale la pase mwen menm oh pa betize nou Benezè. Epi frè m talè a la w konnen m sòti deyò a la ou konn a kiyès m kwaze? Ki moun sa? Ti vèmin, ti vèmin ki byen ansanm avèk Dina, ki te vin la, ki pran tèt Dina, fè Dina nan pozisyon kote Dina ye kounye a la, k mete Dina la, oh, fi sa kòmanse joure. Ah ou wè ti bagay sa, ou pa manje la yon grenn sèl Oh, frèm, koze ti fi sa di, men monchè m pa kache di w, m mete nan lavi l tou. Monchè. Mete nan lavi l. Monchè, m pa, m pa, ti fi sa w ap di m nan, mwen menm m ta renmen fouke ansanm avèk li mwen menm. Kounye a lè m mande l, m mande l, m di m konnen se avè l Dina ye. Oh, sa k rete pou tifi sa ta met men nan kòlèt mwen an twò piti. Oh, bonjou, anndan kay la twò piti, nou pran lakou? Bon, tankou nou menm jèn medam sa yo, se pa nou ki anndan kay la ki pou fè travay? Depi yè swa, ou pa lougawou, m pa wè kote w fè. Ebyen manman w depi yè swa la l ap plenyen, m pa jwenn moun pou mwen ti dlo, se mwen k agoch, se mwen k adwat. E mwen ki ta dwe al nan jaden m pa ale. Men poukisa? Ou anplwaye m avèk manman m? Ah, Naïka! Pou manman w pote w nan vant 9 mwa, li ba w tete 18 mwa, e menm lougawou t ap manje w. Jan manman w t eksplike m jan w te ye, kounye a w di si yo anplwaye w. Epi w ap fè biyografi m. Sa Naïka ap di m biyografi sa a? M pa konn sa dòmi deyò m nan revyen avè w. Sè, ou malad chita yon kote. Ou menm antanke jèn tifi, mwen m ap pale avè w. Lougawou ye, ou t al vole? Sa pa revyen avè w. Bòdjo. Sya fèmen bouch ou. Se mwen ki gason anndan. Fafane ki t al dòmi deyò a. Non, Fafane pa t ap ka al dòmi deyò a. Se paske manman w sitirèz. E se sa k ap rive la. Jina li menm e vye chen wi m pa nan koze Jina. Ebyen frè m pa di w pa nan vye nan koze Dina. Dina e pitit ou l ye, Dina e nyès mwen l ye. Paske mwen menm m ap viv la m pa santi m ka viv san Dina. Paske m t ap pale ansanm avèk Jeff yè, m di Jeff fò m chache wè kote Dina ye, fò Dina ka vin nan kay la frè m. Ban m di w byen Paske ti fi l ye. Se pa sa. Ban m di w byen. E menm yon ti kochon w genyen wi, ou mete li nan pak. Ou tande sa m ap di w? M ap tande w wi frè m. Ou mete li nan pòchi. Ou konprann? M konprann sa w ap di a. Tout kote w mete l, li sove. Ou pa ka fè anyen pou li. Si l ale nan jaden moun, yo koupe tèt li. Se pa ou k lakoz non. Wi frè m ka konprann. M ka konprann sa w di a, men Dina e ti fi l ye. Sa ka rive. Nou konnen, nou konsidere l kounye a, nou konsidere l tankou se yon ti kabrit ki 100 mèt, men Dina pa 100 mèt, men se nou menm ki leve tèt nou. Gade gwosè lakou m gen. Gade valè bagay m gen. Gade bèl kote m genyen pou Dina rete, pou se lòt kote Dina al briganle. E kote li ye ou pa menm konn si e pa kote kote vye bèt dòmi, vye kote e ka kote kote li ye se ka sou twalèt bèt l ap dòmi. M ka konprann sa frè m, se sa m t ap di ansanm avèk Jeff. M santi sa ban m on tranchman. E tout bagay sa yo m t ap imajine, m t ap pale ansanm avèk Jeff. Ki kote Dina dòmi? Pa konnen si se nan raje, ki kote? Ay m santi sa dwòl anpil. Enben n ka gentan mouri vye bèt manje l tou pase mwen menm hein. Enben ok frè m nou kite sa. Frè m, ou bay la ou pa di ou pap di Jeff anyen? Ah wi ou konnen fò n pale ansanm avèk li m pa fòk nou pale kote li ou pa pale ansanm avèk li. Bon ou konnen ou pat di m pou m te di Jeff anyen. Men m pat esplike l anyen aprè sa m tap pale ansanm avèk li yè se de Dina m tap pale li. Jeff! Rele li. Jeff! Matant! Vin pale w! Papa. Paske depi nan jòj ou te di frè m konsa, ti tou sa pou m t ap mete yon ti fimye ladan l, sa m te gen de twa ti branch flè m t ap plante. E lòt jou a l te di l ap desann anba pou l vin ansanm avèk li, frè m bliye. M pa chonje, tèt mwen pa la, tèt mwen pa la pou l. Wi matant, papa, apre sa papa ou te byen? Wi m la, m la. Non ou konnen li rele m, li rele w la pou l ka pale ansanm avèk ou. Wi m t ap pale, Jeff. Papa. M t ap pale ansanm avèk sè wi. E de koze kay la, ou konnen mesye a ki nan kay la, m te al kote li. An, Naïka! Pou jan manman pase mizè a pitit. Lè m t ap pale a manman pou jan manman w eksplike m de ou. Kounye a se sa? Naïka menm yon ti dlo manman w mete bouyi la pou yo ta bat kò l. Li pa jwenn moun non. Ebyen ou menm poukisa w la a? Naïka mèsi pitit fi m nan mèsi anpil. An Naïka se mwen, mwen pou al nan jaden, mwen pou bay kòb, mwen pou fè tout bagay. Ooh. E pa se konsa, mesye, e pa moun pa ta dwe fè pitit ankò. Bonjou. Oh, oh. Papa, m anndan la m tande yon pakèt bri, sa ki la? Fafane pitit fi m nan, depi yè swa, Sya pa dòmi. Sya plenn li tande yon bagay, m mande si l manje nan men moun, li pa manje nan men moun. E li gon doulè, men sa l pa ka fè anyen avè l. Naïka vin la, mwen di Naïka, Naïka mande si yo manman l anplwaye, li anplwaye avè manman l. Men sa m di menm wi Bòdjo, e sa m di. Kisa l mande a papa? Si li anplwaye avè manman l pou chita pou l rann manman l sèvis. Epi si w wè jan Naïka di, se kòmsi Naïka pa gon baton pou l te ban m kout li. Aprè tout kòb m fin depanse pou sa depanse pou ou. Sa se kòmansman an. Chay la dèyè. Fafa, kisa w wè? Yon ti dlo m bezwen pou bouyi la, pou yo bat kòsi a avèk kèk vye fèy. M met siye. E bon, bezwen yon ti dlo pou bouyi, papa. Men jèn fi la la, ou di yon ti dlo bezwen. Jèn fi la la menm, wi. Sa w ta bezwen aprè? Doktè m ye? Ay fout. M sezi, wi. Bòdjo, dat m di w bay tifi a vag, m di w m pa ka tande bri, bay tifi a vag, kite l fè sa l ap fè a bòdjo. Ou konnen si m pran desizyon m, mwen menm, sa m di m ap fè a, se pou m fè l. E timoun mwen tou, m pa ta vle l nan vakabondaj. E sa k fè m leve pye m, kò m pa menm bon. M oblije pati, m desann anba a, m al chèche, m al kote moun yo, e tout bagay gentan fini. Pou kay la, paske ou konnen si ou marye ansanm avèk ti dam nan, ou pa ka rete isi a ankò. Men se sa, ou pa ka rete isi a, e sa. Ou konn fè moun yo bout, papa? Wi, se, wi, fè moun yo bout. Eben, se sa m te al regle, m pale ansanm avèk yo. Yo pa p lontan soti. Yo pa p lontan soti. Epi tou, mwen menm m prè, m gentan prè pou tout bagay. E Jeff, m ap di w sa tou. Piga w al lòt bò a. Piga moun yo ofri w bagay pou di y ap vin fè bagay la, paske m pa nan afè ansanm avèk moun sa yo non. Sa pou frè m ap di la. Se pa sa m di w la, fò w tande l wi. Men mat, papa, moun nan ka tou vle pou l kontribye. Pitit, non, Jeff, men se pitit fi moun nan genyen. Sa moun nan genyen? Li pa gen anyen se vre frèm, fò pa gade l konsa. Se pa sa. Se pa paske men pitit fi l genyen, li kapab fè pitit li kado yon bagay. Ou fè pitit ou a kado yon bagay lè l lakay ou, pandan li poko soti kote l prale a. Fè l kado yon bagay men pa. Fò pa konsa frèm. Non mwen menm m ka fè ti sa. M travay pou sa. Ou ka fè l, men se papa l ye, e si e te manman n te la? Si manman n te la, gen travay manman t ap ka itil li. Wi, m pa gen pwoblèm tankou se pou vini, vin ba limen dife, fè lòt bagay. Ou konprann sa m di w la Jeff? Pase gen yon komisyon ki te rale, gen yon moun ki te di sa wi. E si yon pitit ou, si yon moun ki genyen renmen avèk yon lòt moun mal, ou konprann sa m ap di w la? Yo arive pou yo ta marye yo. Kounye a la, moun ki pa genyen an, si l ta gen malè, ba yo moso zaboka pandan moun yo ap selebre bagay yo a. Moun sa yo p ap ka byen viv nan kay la non, si w pa konnen m di w sa. Papa, Frè m konn tande, mwen menm m te konn tande granmoun te konn di e lè lapli tonbe, konn pa gen vi, men m pa kwè e poutèt manje, pou patisipasyon, pou p ap gen vi. Kòman p ap gen vi a? Frè m, mwen m pa vle bagay sa. Moun nan e paran l li ye, papa l li ye, si pou l ba w bagay pou di li p ap patisipe ladan l. Jan matant mwen di l la, e tout sa k fèt, pafwa, tankou mwen menm la m toujou di sa, se yon gras Bondye fè nou matant. Wi. Se yon gras Bondye fè nou, se sa k fè ke m toujou, m ta di w, santi m fyè lè mwen ap, m ta di w sa m genyen, sa w ban mwen m ap pataje avèk lòt moun. Se menm jan tou, si ou menm ou responsabilite sa w ka pran, pa minimize ti efò w wè l ka fè a. Nou gen dwa pa egzije kèk bagay, paske ou wè omwen papa a ka gen ti volonte. Epi Jeff, konnen papa manman timoun nan mouri. Si papa yo ap bagay li, ou wè se kòmsi se yon imilyasyon ou pral ba li, ou pral double imilyasyon plis. E matant, pi gwo kado a papa m fè m fè m li deja. Epi sitou ankò ou pa konnen kijan bèlmè a pral kanpe lè maryaj sa, kijan bèlmè a pral kanpe. Egzakteman. Papa, pi gwo kado a ke ou ban mwen. E m kwè ke edikasyon ou ban mwen deja. M kwè tout rès swivi yo, se mwen menm ki pral fè l. Mwen ki pran responsablite m. E Jeff, kote m di w sa, m p ap lage w non mwen menm. M ap toujou pase lòt bò a. M pase non. Wi, m ap toujou pase. Pase mwen menm m p ap dakò jenn fanm al pran fo lave pantalèt li lòt bò a non. A, m di w sa. Non. Oh, papa, ak kiyès m kwaze? Avèk Dina? Kilè? Matant, talè a, tout talè a. Maten an la wi. Lè m sòti a, oh, m kwaze avèk Dina. M ap pale avèk Dina. Oh, Dina kanpe, Dina prèske vle bat mwen. Oh, se kat lòt bò a m te vle l kite l pou mwen. Mwen pa se yon bagay m fè Dina. Ki kote w wè Dina? Oh, nan, nan, jis anndan, matant, jis anndan, wi. Lè w ap pase pa nan koub la, pa kote mwen, menm papa m, menm manman m, matant pa fè wout sa souvan. Pafwa se a foko m konn, foko m ap fè wout sa, m di a bon m pase pa la, pou m rive pi rapid. Epi Jeff ou wè Dina, ou wè Dina ou pa kite pou di, ou te dwe pa kite Dina wè w pou te vin rele m. Matant, m di sa wi, e m ba w garanti. E pou te rele m pou m wè si Dina. Matant, jan papa m konn di l la, kite Dina. Jeff ou manke. Kite Dina e m ba nou garanti yon lè, Dina ap chèche vin tounen bò isit la. Paske ou pa fè l mal. Papa m pa fè Dina mal. Mwen menm, m pa gen anyen a Dina. Dina tou senpleman Dina rete l ap viv mal avè m. Ou pa dakò, papa m pa dakò. Li pran je granmoun li. E pa lòt moun, se Naïka. Dina panse granmoun bon. Ah, Men kite l, se panse l panse sa, li panse l bon. Li pa konnen, li pa konnen. Doulè gen nan granmoun, li pa konnen, li pa konnen. Ah mwen menm si m te ka tounen timoun ankò l t ap fè m byen. Se ben to ben. Mwen menm matant moun sa. Si gen moun ki plis pwoblèm li bò isit la, se matant mwen. Plizyè fwa matant fè manje la, manje matant mwen ret la. Pou ki rezon? Lè wè pou ki rezon, manje a pa ka desann. Dina. E Dina li menm, m pa kwè Dina panse avèk sa o. Ou konnen, ou konn si Dina manje? E m pa menm kwè Dina pati a rad. Sèl ti valiz li a. Sèlman, m pa kwè Dina gen menm yon savon. Alevwa pou l ta wè yon pat nan valiz li. Atann, kite l. Kite l. Yon sèl bagay m ap di, papa mwen, se yon plezi l ap ye pou mwen pou m wè Dina nan maryaj la. E m pa konnen, kòm mwen, mwen dekrete lapèmanans, paske mwen di wi fò l vin Dina. Si matant mwen jwenn li, mwen tou si konsyans li, si konsyans li repwoche l, mwen menm se yon plezi li pou Dina nan maryaj mwen. Paske Dina pa ka sè m. Pou Dina pou m ap marye, pou Dina m p ap fè sè l mwen, m pa konnen ki kote li ye. Si o, gad ki pwoblèm Dina. Bon, mwen m ap poze tèt mwen kesyon, kòman Dina santi l? Kòman Dina santi l lè l te lakay li, jan l ap viv avèk li deyò? Èske se menm bagay li ye? Monchè, Dina li menm, ta sanble joumou pa konn donnen kalbas, ta sanble sa. Pase m pa kwè se siman m Dina pote. Non se sa. M pa kwè. Ta sanble manman Dina se kout pitit li te ban mwen. Ta sanble Dina e pa pitit. Non, matant nou ba la plis pote. Donk ou di Dina l gen pwoblèm. Mwen papa. Mwen m ap fon ti leve wi Jeff. Sa w fè la konn? Fò m fon soti deyò a, fò m wè kote Dina ye wi. Frè m gentan konnen frè m pap fè sa. Talè w pral tande la l pral di w e nan jaden li prale. Mwen fò m gade, fò m mwen frè m ou mèt fè sa w vle. Fò m wè ki kote m pou fò je m tonbe sou Dina. Ay pral nan mwa konbyen la depi m pa wè Dina. Matant, kote, matant, kote pou ta plis repoze w se tou pre bò bare e ton Jan. Bò bare sa se la, li raman. M pa konn se la ou fè baz yo m pa konnen. M pa bezwen pè, fò m wè Dina kanmenm. W ap pran sa w ka fè. Se kouraj fè jèn fanm cho non Belize. Mwen menm Dina pa mwen mwen. Mwen menm tou sa. Mwen menm pa pran. Ou la, ou la, ou byen isil. Piko al jwenn jèn fanm takle epi w lage w atè non. Papa, e m tou di w mèsi papa. E m pa kwè m ap janm ka sispann di w mèsi. Wi pitit. Paske travay sa a, m kwè ke se pa tout paran ki fè l. Gen paran ki fè pitit li, se kòmsi l lage l. W a twouve sa gran etonnman. Menm ke m konnen m pral marye, ou di m konsa ke ou p ap lage m. Sa ou pa jwenn sa souvan. E se sa m tou pou di avèk tout moun. Travay w ap fè a, se li pou lòt paran fè. Lè w fè timoun nan, ou pa fè timoun nan pèsonèlite, ou fin fè l, ou pa konn anyen, se si l vle l viv. No. Ou dwe ka pran responsablite w antanke paran. Wi, se sa. Se sa ke mwen menm, m te tou di sa. Erezman pou mwen, m leve bay sa w gen bagay m benefisye w pa rapò avèk ou menm. Se ou k redi di. Se mwen menm tou fò m al redi di pou pitit mwen fè a. M pa ka rete sou sò mwen mwen yo. Fò m al kreye mwayen pou m ogmante yo. Se sa k fè papa, edikasyon sa w ban mwen an, avèk fason w leve m lan, m ap di w mèsi. M swete tou mwen menm m ap fè sa avèk pitit mwen. E w p ap pèdi sa papa. Se sa. Menm nan sèkèy la, w a ban m yon lapat. Paske yo toujou di sa. Papa, e gen bagay m fè pou ou toujou. M pa kwè ke Bondye ap konprann bonè sa. Sa w fè pou mwen an, fò m kontan fè w rejwi w tou ladan l. Paske pi gwo bagay ou kapab, sa w te kapab ban mwen se edikasyon. Bon Djo, m te di w bay tifi a vag. Si w santi w pa kapab, mennen m anba kote moun yo, moun fanmi m yo ap pran swen mwen, m pa bezwen. Se sa w ap di la, ou lakay mwen, w ap fin refè avan ou al kay fanmi w yo. Ebyen papa, mande kisa l bezwen, jis m la m aprann li sèvis la, m pral fè l pou li. E vre Fafane? Wi. Sia, kisa pou m fè la? Fè yon ti soup pou mwen papa. Men fò m ta bat kò w tou wi, avè m bouyi met siye, mete nan dlo a pou w ka bat kò w pou w wè sa w ka fè. Wi. Epi Fafane ale non, ale non, al anba w ap wè kòb la. Gade nan pòch pantalon m nan. W ap wè kòb la depi fi m. M pa wè sa m ka fè pou li. Enben ok pitit fi m. Mèsi Fal. Mesye oo! Sia, e pa moun pa bezwen fè pitit fi ankò? Badjo, m gentan bliye pitit sa. Depi lòt jou m pa t gentan di w sa, m gentan bliye. Sia, ou pa ka bliye l? Si yo ba l yon kout baton la, kè w ap fè w mal pou li. Se te mwen ou menm m te mete l deyò deja nan bout chanm kay ou a. Wi Sia, kounye a m pral mete l deyò, ou menm ankò lè w fin refè, ou pral di m te met pitit ou a deyò pandan w te malad la. Paske m pa t ka okipe l. E pa Fafane nan, yo di, chen bwè dlo se pa w ki pa w. E pa li? E ou wè kòman Fafane respekte m? M di l yon bagay, ou wè l al fè l? Ou wè li? Sia. Sia, kounye a kòman w santi w la? Kouche m santi m ta kouche Bòdjo pito al chache yon bagay ban m ouvè atè a pou m kouche. Chanm yo. Sya, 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 kouche a pa bon pou ou, se fanm vanyant ou ye, fon ti bagay kò konsa, tande Sya. Sa k ap fè w mal menm? Ou di w pa manje anyen nan men moun. Sya, mwen m pral gade la si m ka jwenn yon ti bannann la pou m mete la pou ou detanzantan pou fè ti bouyon le maten. M p ap ka kite w la non, fò w leve. M al fè yon ti kouche non, m te di w sa wi, m pa ka chita. Sya, zanmi w, kounye a mwen pou kont mwen Sya. Sya, mwen pou kont mwen. Sya. Sya, Sya. Ay, Sya! Gason rete gason. Vin ale. Ay. Ou wè mizè kounye a, jèn fi a chita la nan vole lougawou. Manman n nan, ba la, li ta ret la. Sa vle di ke travay sa, m twouve sa se yon gwo travay li ye. E, ou se yon modèl. Chak jou m di sa, ou se yon modèl pou tout moun ki nan zòn nan. Sa k fè, depi yo di pitit ton Lerès, yo wè m yon lòt jan. Konsa, si w te lage m, pafwa m pa konnen, kòm vakabon, omwen gen anpil nèg, lè yo te vle itilize, yo te ka vin bò kote m, ap ban m degouden, ap ban m yon pil 1000 goud, a 1000 goud. Egzakteman, a 1000 goud sa, papa m ta prese pil kòb, m te ka fè nenpòt bagay pou li. Ou te ka nan fimen pay. Egzakteman, papa. Men, edikasyon sa, m pa kwè m ap janm kapab fin peye w pou li. Paske m gentan gen ase de bagaj nan lespri m pou m bay tèt mwen manje. Men, nou nan yon peyi ki pa reponn a, m ta di w avèk tout nòm yo, ki fè ke jounen jodi a, se ou menm k ap fè tout A a Z pou mwen. E ou pa janm bouke avè m, papa. Wi, se sa. Mwen menm pitit mwen, m p ap lage w, pitit. M p ap lage w. Paske w pa yon timoun ki fè m mal. Paske depi m pale ansanm avèk ou, ou tande m. Papa, m konseye w omwen fò w ta wè Bondye jodi a. Omwen pou ta konseye w omwen pafwa ti pale kèk bagay avèk li. Pou ta di l omwen kòman bagay yo kòmanse gen. Li menm la, li bay tèt li pwoblèm. Akoz de bagay li pa genyen, sa li pa konprann. Ki se ba, m pa ka, m pa tande w ap di m sa. Papa, se sa m di w la papa, fò w kòmanse mete l alèz. Pou l pa bay tèt li tèlman pwoblèm. Si w di sa, li ka konnen di bon, li rès reponn a bagay yo. Wi, depi nonm nan. Se pa sa. Depi nonm nan chache de vye patchangan mete anwo li. Li ka ale, m pa bezwen anyen nan men moun non. Ou konn sa, m pa bezwen anyen nan men moun. Men papa, m ap sòti, m ap kreye mwayen kanmenm pou m ka wè Fafane, m ka fè yon ti pale avèk li pou m fè l konnen ke. Ebyen, degaje w non, degaje w. Ok, men papa, m kite w la, m ap vini. Wi, se sa, degaje w. Ok, papa. Wi. Mezanmi o. Wè Jeff sa a, mesye. Se sa k fè m renmen Jeff li menm, m p ap lage l menm, m p ap lage l. M p ap di l sa non. Men m ap met prensip sou li, li mèt te kote l te ye. Nan kay madanm li, mwen menm fò m toujou pase. Pase m p ap dakò moun fè pitit mwen mal. Ban m ale tande. M pa ka rete fòk mwen al nan raje a. Bagay sa mezanmi o. Pase gon fi fò m gentan pran li mete l mi pou yo ka met sou tab pou maryaj sa. Tèt mwen cho mezanmi. Gyèt menn. Bon, fò m rele nèg la wi. Ayè legliz la manke mache. Ayè moun. Se, men, se yon nèg la di w l ap fè yon bagay pou ou wi men nèg la pa janm fè l non. Dat sa la, gon pakèt moun m wè ki deyò a toujou m wè yo poko janm antre legliz la. Bagay la pa fèt. Fò m tcheke misye. Ayè legliz la pa ka mache konsa. Legliz la pa ka ret konsa non menn. Fò nou met yon ti bagay, yon ti chofraj. Legliz la, yon ti piman. Legliz la ka gen moun. Kèt menn fòm fè yon fason m wè kòman m te ka jere bagay yo paske m santi bagay yo pa nòmal. Fò m met pye m deyò wi. Ayè fòk legliz la gen moun. Bon, Sparks, sa pa pale pou kò w? Ah, ou konnen frè Dèje, ap pale de bagay legliz la m t ap di w la menm. Oh. Chè, kò m ap fè m mal menn. Met kò n deyò. Chè, te mwen sa la menn, tout kò m ap fè m mal menn. Ay! Kote w sot la ou menm nan solèy jou sa? M te di w sa deja wi menn. Ale la, ou pot pen? Kota maten m soti la. Ki bagay pen ap pale la? Se fou li menm avèk kota maten. Ou al bay nèg manje lajan pou granmesi menn. Men li sa misye ban m la papa wè. Ou nan bwè Florida frè Danje. Bay koko, bay sa w pou fè ji. Papa, sa w pa prese konsa? Wi Jeff, m oblije prese wi paske ou konnen fanm papa m nan, li pa bon met lakay la ditou. Ou kòman sa va fanm? Kounya la, se ti soup m pral fè pou li, achte m pral achte lakay yo jis mwen pral fè soup la. Men kòman sa l santi menm? Bon, pa konnen yon sèl kou, m wè e papa m k ap redi leve l, li vin pa santi l byen ditou, e m pa gen pitit mwen lopital isit, al lopital ansanm avè l. Se lavil pou yo t al ansanm avè l, pou y al lopital ansanm avè l. E papa m pa gen yon goud. Pou m fè ji? Tonnè boule m moun sa fò m gade. Fò m etenn li menm. A tout kontak mwen bloke la nèt patnè. Ou pap sove non pa danje. M pa bezwen sove, m pa bezwen sove. Kounye a pou moun nan voye telefòn mwen, moun nan pa m pou sove. Moun nan te dwe lage l atè? Yo ou k lage l atè yo frè. Yo pou pwoteje tèt ou wi frè. Monchè se pa sa w ap di a m pa konnen. Frè danje. Ou gen kòb sou ou? Bon, kote w jwenn kòb pou te achte pil bagay sa w konn ap vin mande m sa? Bon, mwen lè m wè w ap dezipe a, m panse kèk pen ou pote la avèk zaboka wi, zaboka deyò. Ap pale de pen a zaboka, wè. Ou gen kòb w al achte bagay pou al fè grimas. Poukisa w pa priye Bondye pito? A! Ki bagay Ou pa kwè nan Dye a? Se pa, gen de bagay pa priye pou priye, gen de bagay se aji pou aji avè yo. Aji? A! Sa se yon egzanp wi Bondye bezwen trase sou ou la. A! Li aksepte pou telefòn nan pèdi e pou l wè ki reyaksyon wi. Pran tèt ou tande frè. Tout sa w ap di la gade yo, m tande wi, se tankou yo pase nan zòrèy sa gade yo pase la y ale. Enben ale non, ou al fè wout la, wout la. Monchè, m pral tcheke Jid la men. Ou kilè w ap vini non? M pote yon 300 dola nan men l la. M konnen lè w ap fè wout sa ou bay sa ou wout sa ou lwen. Ou poko ap tounen non. Tout afè l ap lopital, m pa di sa ou menm. E pa mari graf la sa l ap ba w di. Tiffany, kisa w panse fè? Mwen sa m panse fè, Jeff? Bon m pa gen kòb sa, m te ka wè tout sa m te ka fè pou li, se vre. M pa t ap menm gade sou stil bagay li te konn fè m paske yo di w pa rann mal pou mal. Men èske pitit li a okouran de sa? Jeff, si m pale w ki sa pitit li a fè. Papa m ap pale ansanm avèk pitit li a. Di konsa pou l al met dlo nan solèy, chofe dlo pou manman l ka benyen. Ou konn ki sa? E! Epi l vire do l ale wi. Fanfan, men sa n ap fè. M kwè ke m pa tèlman kenbe w twòp pou al fè sa w al fè a. Kounye a, mwen menm m kwè ke m ka pran mwayen m rive lakay ou. E n ap wè si n ka tcheke yon doktè pou al swen w. Bon, l t ap bon wi, paske menm ke fi sa a pa bon menm, men m pa t ap gade sou sa. Di toujou Fanfan, paske mwen menm pou sa, fè byen avèk moun ki fè w mal. Byen sa a, n ap fè l la, sa n ap fè pafwa. Mwen menm, swa nenpòt ka yon dans. Mwen vrèman fache sou li, paske se nan eta sa mwen vrèman fache. Mwen planifye sa pou mwen wè kòman m ka jwenn doktè pou mwen al swen kè. Enben, ok, mèsi. Dakò cheri. Se pa m p ap ba w manti, wè sa k nan tèt mwen la? Se a telefòn nan, wè, tonnè boule m Spak. Kòm gen yon nèg ki anba ki rele Janba, misye gen yon jaden bannann la. Genlè misye, genlè moun nan m ap tou vann misye zonbi a. Wè m pa t dakò avè w? Depi se pou bat la, pran m tou. Pa tcheke m. Epi jan w ap pale a m w ap nève sou mwen kòmsi ou anvi di mwen k vòlè telefòn ou an? Oh, Spak. Non, kòmsi depi lòt jou m ap pale, m ap pale. Non, m t ap fè w konn sa men m t ap di w m pa moun nan sa moun. Ah monchè, m pa t ap janm di w yon bagay konsa monchè, menm si m ta dwe bwè lòt dlo mouri. Enben ok men de tout fason m ap tann w tande. Depi se pou bat la frè. Monchè, pa gen pwoblèm, m ap fè bagay. A kisa w ap bat? A Igwazou oubyen Matinèt? Monchè, m pa byen konnen, jan yo konn bat yo a. Mwen, m ap di w kach. Moun nan fè m mal. M ap di w kach. Wi, ou gen rezon monchè. Monchè, m pral achte bagay yo. Pòte w byen nan wout la menn. M pral achte bagay yo, fòk ou la avè m wi, bagay yo. M pa prale papa. Nan bat la, pa gen pwoblèm. Nan bat la m kay avè w. Ala kaka. Tonnè kraze m m pa fout telefòn nan menm. Kòb legliz la k nan men nan. Non e wè li men. Men ni cheri. Kòb legliz la k nan men nan lòt jou li fout mwen 250 goud epi fò kòb la kenbe nan men l. L ap savwa. Kòb li gen, e pa l te al achte bagay maji. Mwen se bay ou l te fè ji. M ap fout pète, m ap gentan tchwe l anvan kaka. A de rès. Ouff! Isi a son pwoblèm. Mesye, chalè sa vle manje m. Ouff! Yèreswa m pa ka dòmi, m pa dòmi, chalè sa ban m pwoblèm nan peyi m. Van pa ka vante. Ouff! Ala mizè. Mwen menm sa m ap met nan tèt mwen, moun ki pa gen menm yo, kijan yo fè viv? Ouff! Mesye! Nou mele nan peyi sa. Peyi a cho tankou yon mouda chodyè. Mesye! Humm Bondye fè mwen menm lè m te timoun m pat lage kò m nan vakabondaj. Ouff! Mesye! Lè konsa la, m te konn ap bon zaboka m nan raje m pa ka jwenn. E pa Lerès? Oh, men koze. Gade nonm nan mesye oo. Ah Lerès oo, lakay la la se pwoblèm wi. Kòman sa, kisa k pase w menm? Ah pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Gade mwen, gade mwen kote m ta janbe la. Pase la, pase la, pase la. Lerès, m gen pwoblèm wi la, m pa vle pou m al tonbe. Pase, pase, pase. Ase fò m gade mwen ti bagay sa, ou konnen kò granmoun nan pa bon. Lerès, poko jete m non. Rale a. Ay! Ay, ban m fon chita. Zanmi o. Kisa? Oh, Jessica piti. Kisa fè ou konnen m vin la ansanm avè w la pou nou fè yon ti chita la piti? Jessica, papa m pran. Kòman papa w pran? Sa l genyen? Oh, oh. De pye papa m pran nan yon sèl grenn soulye la. Kòman de pye pran nan yon sèl grenn soulye a? Kisa l gen papa l? Fanm li an. Sa fanm li an genyen? Fanm papa m nan pa bon menm non, Jessica. Kòman? Pa bon. Di m, ki jan pa bon? Èske se yon lòt bagay li gen oubyen èske malad li malad oubyen li vin pi mal avè w? Avè m? Se sa l fè l ap peye. M te ka di w, fanm papa m nan pi prè mouri pase m. Anmwe! M kontan. Li te konn fè w pase twòp mizè. Jessica, e pa di w kontan? Oh, m di w m kontan. Bon, pandan m ap pale ansanm avèk ou la, yon soup m apèn sot fè pou li la, m fin fè soup la m ba li, li pran pou sòti. Kisa Fafane ou sot fè soup ba Bèlmè w la on ti sinò e Fafane. Kisa jan fi sa t ap trete w, li trete w mal, li pran kay manman w nan konn se kay pa l la, ou gen kè w sot fè soup ba li. Jessica. M wont pou ou Fafane, franchman. Ban m di w Jessica, m ka konprann. Men, pa rann mal pou mal. Se vre. Pa fè moral mwen Fafane avèk fi ki te tounen vanpi pou ou a. Jessica tande m, fi a te fè yon pakèt bagay, li gen dwa se konprann li pa t gen ki fè l ap fè yo. Men mwen menm, M al lekòl, m pa ka gade sou sa li konn ap fè jis pou m ap aji mal ansanm avè l tou. Ou wè lè w fè byen ansanm avèk yon moun, pi devan w konn poukisa w te fè l. Menm si a li menm kote l kouche a la, yon jou kanmenm, l ap regrèt men sa l te konn fè m. Men Fafane k ap preche m pou bèlmè l la ki t ap fè l pase mizè. Jessica, Men Fafane, ou wè si se mwen menm la, si se mwen Jessica l t ap fè pase mizè sa yo ki te nan plas ou a, gade, m t ap fè l peye tout sa l t ap fè yo nèt. Jessica, mwen tou di w sa. Pa rann mal pou mal. Ou wè lè yon moun fè w mal, toujou fè byen ansanm avè l. Si yon moun fè sou tè, sou tè w peye l. Mwen m t ap fè l peye tout sa l te konn ap fè m yo. Enben, Jessica, se sa w wè l ap peye la, men pandan l ap peye yo e pa mwen menm ki pral fè mal ansanm avè l tou. Mwen gade m t ap choute l. Chak gade m gade l m t ap tchipe l anndan kay la. Jessica, pa panse konsa. Pa panse konsa. Ou wè tout tan yon moun fè mal ansanm avè w, ou menm bat pou fè byen ansanm avè l. Ki vle di ou k ap okipe l la? Kot pitit li a? Jessica, menm labib di sa, pa rann mal pou mal. Kot pitit li a li t ap fè pase mizè pou li a kote l? Jessica, si m di w, w ap di m manti wi. Hey, pitit sa, li pa konn si manman l malad, li pa konn si l pa malad, li pa pral regle anyen pou li. Kote l fè nan peyi a? Se nan lari a l ye, sa l ap regle nan lari a konsa m pa konnen. Kisa k pase menm? Ah, rès madanm nan leve la maten an la. Anyen madanm nan pa ka fè non. Kòman sa k pase menm? Ah, se yon senti, se yon powèt. Ah, anyen madanm nan pa ka fè. Menm leve madanm nan ap leve, se mwen ki pou leve l. Bagay sa se yon pwoblèm. Si l ap bwè vye dlo, vye dlo, li ka fè sa wi. Fò pa kite l bwè dlo k ap kouri nan kannal, paske fòk ou pran men w tou wi, bòdyo. Toujou, m toujou fè yo achte ti dlo. Sitou konnen medam yo la, yo menm yo pa bwè nenpòt dlo. Li bwè nan dlo medam yo tou. Se sa, se sa, se sa. Enben fòk ou fè soti pou li tou pou konnen sa k ap fè l. Petèt se ka kèk moun, kèk bagay sou bò l wi. Paske bagay sa yo fin eklere kounye a wi, bòdyo. Enben, lerès, mwen se levanjil men nan ki bagay sa, m pa gen bagay prale ankò. Se sa wi, se sa, priye pou li. E priye pou m priye pou li sèlman. Wi, monchè. Men se sou do m bagay la ap pote m la, e lerès. Pa fatige w, pase l ap bon, pase depi w priye, kanmenm w ap jwenn yon solisyon. Men m pa konn si l gen menm fwa avè m. Non, sa w di a, se yon bon koze ke l ye, men kanmenm, Bondye a, ou konn Bondye a gran. Wi, m konnen, Bondye a ka fè tout bagay. Li ka fè tout bagay. Se sa, se sa. Monchè, m te byen bezwen w. E, pase depi lè n te fouke a, m pa t gen chans wè ansanm avèk ou ankò. Oh, enben Fafa ansent? Se pa sa! Ki moun se pa sa, se pa sa. Monchè, kisa w konnen k pase? Enben, m ap tande. Se jan w wè m t ap di w la, ou konnen nou pa ka kite timoun yo konsa, kòmsi timoun yo gaye, nou pa ka kite yo konsa. M pa t ap janm dakò l konsa, mwen se yon papa, lè m depi Fafa leve, li wè m marye, li wè manman l marye, tout fanmi l marye nèt. Wi, se sa. M pa ka kite timoun yo gaye. E sa k fè, jodi a la a, se kot, se anba m soti. M sot regle bagay yo, kidonk se yon kay m te genyen. E ou konnen Jeff li menm. M pa ka kite l, si l fin marye ansanm avèk e pitit la, m pa ka kite l nan kay mwen ankò. E sa k fè m leve pye mwen, m ale anba a pou m ka mete timoun yo rete anba a. Ou konprann sa m ap di w? E ou menm tou, e pou m pa konnen. Pase mwen menm, m gentan prè pou tout bagay. M gentan prè, pase se jou a m ap tann mwen menm. Tout afè m la nèt. Lerès, Bon, m panse tout sa w di yo, m konprann yo. Men nou pa fè yon reyinyon avè mesye dam yo menm pou n ta mande paske fò nou toulede granmoun yo ta la n ap poze yo kesyon. Se konsa m konnen manman m ak papa m te fè m avan m al marye. M panse yo t ap poze toulede timoun yo kesyon, yonn t ap gade lòt epi sa yo deside a, nou ta fè yon ti maryaj avèk tèt nou. Aprè nou ta pral fè gran maryaj la nan men leta. Men nou pa menm fè yon gran maryaj, yon ti maryaj menm pou n poze timoun yo kesyon, nou toulede granmoun yo chita. Paske konn gen timoun, se sou presyon yo ye wi. Se foli wi. Mwen menm, w a di w t al nan bagay kay, ou t al nan sesi, mwen menm gen bagay pou m prepare tou. Paske se pitit fi m genyen. M pa ka kite nenpòt bagay pase. Si manman m te la, se anpil bagay li t ap fè tou. M konprann sa w di a. Men ou pa bezwen fatige w. Ou konprann? Si w gen yon ti byen, ou pa bezwen gate l prèske paske ou gen madanm ou ki pa. Ey, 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 Lerès! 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 E pa pou otan ke m ka gen, m ka jennen, m gen yon ti pwoblèm m al kote w. Ou delivre m. Paske m genyen. Si m pa t gen, ou pa t ap janm delivre m. Anpil moun ou wè ki genyen, ou wè ti malere yo vin kote yo. Se paske ti malere yo ap itil yo, ap ba yo sèvis wi. Ebyen mwen menm tou, m gen afè m, se pitit fi m genyen. Si m al pran pitit fi m nan m al lage l ba w, tout bagay yo se ou ki fè l. Demen pitit fi m nan p ap ka pale non. Paske ou p ap la, ou p ap fè tout tan w la pou w al di a, bon yo te di tèl bagay wi. Paske ou gen pou w ale, mwen menm gen pou m ale, se yo menm ki pral fè vi yo. E sa ap rete yon leson pou timoun k ap vini yo. Se yon sèl moun sèlman ki deside fè tout bagay lerès. Pa gen vi ankò non. Non sa w di a, sa w di a e pa manti, men m pa ka di w pou w gate vye bagay ou. Kidonk mwen menm sa w wè m ap fè a, se pa yon bagay ki prèske kòmsi ki aji sou mwen. Ou konprann sa m ap di w la? E se pa bagay m rale m vann, se kòmsi m pa nan tèt cho, se yon bagay m fè koko mwen menm. Ou konprann sa m di w? Se pa bagay pou m di w gen moun. Se kòmsi se nan mande prete, se pa nan sa m ye mwen menm. Ou pa konprann sa m di w la? E nan e pou byen w m ye wi. Lerès, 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 lerès. M p ap janm dakò. M p ap janm dakò pitit mwen ale la, ale al marye tankou san azil. E menm si m ta fè sa, menm manman n ap, menm manman n ap vin mande m regleman. Paske demen, lè bagay la vin pa bon, w a di fanmi gason, tèlman fanmi gason, se pa ou menm non m di sa. Se pa fanmi w yo m di sa non, men fanmi gason se bèt ki engra. Talè y ap di ni sèl, ni bwapen, ni sesi, ni lotbo. Menm vye bout kwi, yo pral di se gason an ki bay li. M p ap dakò sa, se pitit fi m gen. Fò m mache men senti m pou m fè sa m ap fè a. M ka konprann sa w di m nan bro Djo, m konprann, m konprann. Epi si se ou sèlman k ta pou depanse pou bagay sa fèt, Vomye maryaj la pa fèt. Non, bro Djo, pa bezwen fatige w, m pa rive jiske la. Non, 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 Lerès, Lerès, se granmoun m ye tou. Wi, m ka Se granmoun m ye tou, nan jan w panse l la, m pa renmen l. Se granmoun m ye. Non, bro Djo, m konprann, m konprann sa w di m nan, m konprann. M konprann, ou pa bezwen fatige w, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Konprann, ou pa bezwen al nan mande prete, se sa m di w. Non, Lerès, m pa di w m ta pral nan mande prete. Menm ke m pa ta gen menm Lerès. M gen pastè, m ka bay pastè. M ka bay tout bagay, m ka bay moun ki pou fè papye a, sa vle di m gen kanmenm. Se sa, se sa. M konprann. M konprann tout bagay. An Lerès, m pa prete non. Enben se sa. Pase m fin pale avè w, m panse tout bagay fini nèt, n ap fè tout sa n dwe fè pou n avanse. Malgre sa, papa m rele l, pandan m anndan m tande yon pakèt bri ap fè, papa m ka fè bri ansanm avè l deyò a konsa wi, poutèt kisa w konnen, papa m rele l, di l konsa pou l al fè soup pou manman l. Li mande ki, m bliye kisa l te di ankò a wi, si l ret ansanm avèk papa m oubyen avèk manman l. Kisa? Kounye a, malgre sa, papa m ap pale ansanm avè l. Tout sa yo, se twaze l ap twaze papa m wi. Epi l ap twaze papa m, l ap vire. Malgre lè m parèt, m di, o papa, kisa gen la? E lè papa m ap di wi, li di Naïka al fè soup pou manman l, Naïka pa vle. M di o, bon se pitit li, jèn fi l la la, l ap mache tout jounen. Kisa w konnen manzè fè lè m fin pale a? Li fè, epi l pase. Li pase ale. Rete pou l kraze pou l kraze pye manman l ki lonje atè a. Kisa? Fòk nwè. Fafane. Li pa. On non parye, bon ti sinò ye. Mwen wè fi sa kote l kouche atè a, menm si w ta pral trepase, si se ta pou moun ta pot ti kraze ba li pou l ta bwè l t ap trepase. Ou pa gen dwa menm, m te pran w pou bon timoun wi, men w pa bon moun. Ah Jessica ou konnen m di w sa, m pa An verite, an m pa gade sou sa l fè m yo. Bon pase pran Fafane fò m deside w fò m pase mizè avèk fi a pase w gen kè w al pran swen l, ou ka kite pitit fi a devan m. Jessica pa met moun sou tèt mwen fè m sa silvouplè. Enben, Bondye sa w di m nan, ou sot di m yon bagay talè a, m wè se yon bon koze tou ye. Ou di m fòk nou chita ansanm avèk de timoun yo pou nou pale ansanm avèk yo. Sa w di m nan se pa manti. Se sa m wè Lerès, paske ou wè lè nou chita a de timoun yo, nou fè yon ti maryaj apa. Lè sa yo, yo fè yon sèman an prezans nou, epi pou y al fè sèman devan Leta. Wi, se yon bon koze w di. Oh! M dakò ansanm. Mwen se sa yo te fè m lè avan m marye. Se sa yo te fè m. M dakò. Sa, m pa gen pwoblèm ansanm avèk ou, se ou menm ki pou vini ansanm avèk ti pitit, pitit fi w la, pou m konn sa n ap fè. Tande? Lerès o, di yon koze w ap tande m? Ou wè timoun sa yo? Annik depi w di, depi w di Jeff sa, epi m di Fafane sa, yo k ap kase randevou yo epi nou menm n ap vin. Tèt chaje. Timoun, kounye timoun ale kile kounye a, Lerès? Se tèt chaje wi. Non, m gentan konn sa. Mèlmèl, se nou timoun mèlmèl yo. O, o, Lerès, pou ou menm la, renmen sa gentan gen dezan wi. Se kounye a nou vin konnen wi. Mwen menm se 4 mwa wi m konn bagay sa. Ou wè bagay la? Mwen ou di 4 mwa, mwen se sou 2 mwa edmi m konnen l. Enben, Lerès, n ap fin pale wi. Wi n ap pale, Degaje. Enben, tout sa k ap fèt w ap rele men m pa renmen lè w ap fè bagay yo pou kont ou, ou pa di m sa, se kòmsi pitit mwen se yon endijan. Se pa sa, se pa sa m di, se pa sa tande. Nou pa bezwen fatige w. Lerès. Atansyon kò w. M ale. Lè w rive, si w wè Jeff, w a di Jeff, bèlmè, bèlmè l pa twò byen, tande. Enben m ap di sa. Enben di sa pou mwen, tande. Se sa. Enben oke. Se sa, se sa. Ou di moun nan pa bezwen al nan mande prete, li vle bat. E l pa konn si se pou ben nou ye. Se sa wi. Men n fèk ap plenyen la di madanm li pa twò ben, se nan mannigèt li ye. Hein? Kounye a la, se pou kite sa w genyen an si madanm ou pi mal, ou konprann? W a fè, w a fè, w a gaye kò w pou konn sa w ap fè. Men ou pa ka gen yon vye bèt pou kouri al, al nan tèt chou pou kouri bagay li. E madanm nan li menm. Moun sa yo, malere sa yo toujou, e se konsa yo, yo pa genyen men yo ka, yo ka, yo ka joure w. Se jouman yo toujou prè. E yo pale wo tou, li vle bat mwen. M ap pale ansanm avèk li la, li vle bat mwen. San pwoblèm bagay sa a. Wi menn. Sa k gen menn? Kouzen, tout konplo bèl la. Monchè Foko, se lakay mwen m te ye menm. Lakay la m te ye, m di bon m sòti m fè ti mache m. Men m pa gen yon destinasyon m ta di dirèkteman. Waw m baz. Mache sa di w. Gide la ou te gen yon pran sou nan kay la. Monchè fò m di w sa baz. Kesyon maryaj la kon se pa li baz. Maryaj. Konn pale men se ou menm. Tout bagay se youn. Monchè ba, tout bagay se youn. Tout bagay se youn. M ap di w sa tout parapli kou n ap fè di w baz. Se Dina k konn fè yo menm. E sa li menm. Dina k konn ap fè yo pafwa. Pwoblèm ki avèk Dina, bon Dina ki rezon ke l pa dwe demwazèl la pa ka bay rezon. Monchè m kontan. Men finalman baz, papa m konprann tout bagay. Matant mwen e papa demwazèl la tou, papa de bòdjou, konprann tout bagay menm. N ap wè sa n ka fè menm. N ap wè sa n ka fè baz. N ap wè sa n ka fè menm paske. M kontan anpil menm. Ou di konn kontan baz. Paske demwazèl la menm te pou mèt li sa menm. Paske. Manzè menm anpil menm. Foko se pa te menm kwè relasyon sa t ap kraze menm. Sitou pou sa, reyaksyon espesyalman Dina fè. Naïka ankò moun, sa fè twòp reyaksyon baz. E mwen menm tou baz, mwen renmen l. M te chwazi pou m fè l plezi. E erezman papa m dakò tout bagay, m kwè ke m ka fè sa menm. E parenn nou m di sa baz, k ap kòmanse prepare vès ou. Dina, sa m di w la, jodi a la fò ti mesye fè yon fen avè l, yo touye misye. Fò mwen fò mwen kou Dina rete menm baz. Kout, pa konn fò mwen kou Dina rete a paske. L ap swiv yo. Pa gen, kite yo fin ale menm. Kite yo fin ale. M pa wè kisa m te fè Pouchon la. M santi e touye m ta. M santi m gon fòs. Yo sanble pa la. Pa la, ou konn fè yo fè la. Naïka. La son bagay. Hey! Kot nèg yo? Bon, pa. Dina, gad ki piyay nèg yo ap bay. Ah. Men, menm twal la pa nan bouch li non. Moun sa yo alèz wi, ou pa wè sa? Kot nèg yo dwe fè la a? Bon, ou pa mande bagay sa yo e mwen w ap mande, e pa nan wout la m te ye avè w? Dina, m pa ka konprann bagay. Men, ki, Ah, ba yo gon lòt bagay ladan wi, Naïka. Ou pa ka kite yon moun mare la, apre sa pou yo deplase. M pa ka konprann bagay sa. M kwè nèg sa yo te nan mawon. M pa kwè Deko ka lwen. M pa kwè. Sa piti ap di m nan. Bon, men nou vin la, nou pa, ou konn ki fòs tan yo fè deyò? Dina, nèg la te ka sove la wi. M te jwenn yon bagay la, m te tou elimine l. Apre sa, nou ta antrave yo. Yo genlè ba l manje. Gad vant li. Se pa vant li k bagay. Yo genlè ba l manje. Bon, sa pa manje. Kote yo jwenn kòb pou yo ba l manje a? Bon, ti mesye yo pa menm ka manje pou yo ba l manje. Ala nèg ta alèz. Li ka konn kot nèg yo fè wi. Lè nèg yo t ap soti, ou pa t tande kote yo fè? Mwen w ap souke tèt ou ban mwen. Kouman, ki tenten mesye sa yo ap fè nou la? Yo konn lakay la? M konnen Dina, m pa konnen non. M pa kwè si yo konn lakay la, m ta di e lakay la yo ta ale paske yo nan mawon. M pa kwè ak kiyès yo alèz ankò. A ti tenten sa yo te alèz men nan men nou. Kiyès ankò? M pa wè sa m ta fè pou li la non. Si m te jwenn pwazon la, m te tou pete fyèl kaka a m te fini. Ap tou elimine. Bat figi latè a. Antouka Naïka nou pa prete non. Nou gen bagay pou n al regle. Fòk jwenn nèg yo, nou pa prete pou nou kite l sèl konsa. Nou konn kilè l ap vini, nou konn kilè y ap vini. Anben pwoblèm ap plis pou nou wi, lè l sove. Sa m pral regle pou li sove a? Ou kwè l ap sove kote li a la? Bon n te konn kote l te soti? Bon m ta ti men l toujou mare pou kaka pa fout sove. Li pa dakò byen, m wè l ap lage kò l sou mwen. Ann ale Dina! Banm pase! Ann ale nan règ la fè nou. Wi baz, lè kay yo menm, pa konnen menm, paske Dina ki lakay la fòk pa menm kou Dina ye baz. Epi sa n ap rantre menm. Non baz, fòk mwen pa konn pou esi ap soti menm. M pa ka rantre konsa sou yo baz. Fòk m wè baz, fòk mwen wè. Si sa kèk nèg ki Dina ye la fò m konnen baz. Lavi bèlmè an Ayiti, humm, s on trajedi. Ebyen, pran kouraj, lavi pa fini. Ebyen, tande m. Lavi bèlmè o, se plenn kè o, lavi bèlmè o, fòk ou gen fyèl o, lavi bèlmè o, se trip k ap kòde, timoun k ap kriye, yon masisi y ap konte, lavi bèlmè o, se krèv kè o, lavi bèlmè o. Fòk ou gen fyèl o, lavi bèlmè o. Se trip k ap kòde, timoun k ap kriye, yon masisi y ap konte. Yeah, se te istwa yon.